nou te panse ke se yon bagay ki pase nan zòn metwopolitèn nan, gen enfòmasyon ki te di ke se Tigwav. Nou genyen avèk nou an estidyo manman jèn sa a nou wè ke yo t ap tire bò lanmè, yon zòn ke nou pa konnen, men li menm li avèk nou la, li pral eksplike nou, bay nou plis detay sou sa l konnen, sou sa k pase a, pitit li depi kilè li soti, li pa rantre. Madam bonjou, ou an dirèk, ou sou Caraïbes FM nan jounal Gran Boulva, n ap resevwa w la. Bonjou Caraïbes. Se dimanch lan mwen voye pitit mwen an al kot papa l Kafou pou l al chèche yon bagay kòmsi pou n fè ba yo. Ki dimanch? Dimanch. Yè dimanch lan? Yè dimanch lan. Epi konsa m gade m wè m pa janm wè l. Epi aprè telefòn mwen sone, epi m tande yon mesye rele, li di se manman Fedlè, men yo pa ba l pale non. Fedlè ki? Fedlè Dolcé. Dolcé. Ou p ap viv nan menm kay a papa l? Non, papa l e Kafou l abite. Epi li di, yo di m, li lan men nou wi, li lan men nou dcpj. M fè, oh. Menm kote a, pitit gason m nan te lakay mwen, li te vin wè m, li sot Kwadèboukè. Epi, li di, Josline, ann ale, ann ale, ann ale dcpj a. Lè nou kouri dcpj, dcpj di nou, nou pa, la, y al chache, yo pa wè l. E yo, lè fini, yo pa resevwa. Moun yo resevwa, se moun ki fè kadejak. Wi, lòt ka, lòt ka. Ki laj Fedlè Dolcé te? 18 an. 18 an? Wi. Imaj. Li te lekòl? Ou gade imaj lan byen? M wè l plis ban m imaj yon timoun ki ba. Bon, pwobableman. Wi, ka gen 18 an. Ok. Ki kote l te lekòl? Ki klas li t ap fè? Li t ap fè sizyèm ane. Ki kote w abite avè l? M abite avè l Petyonvil. Petyonvil. Ok. Lè w fin sot dcpj, kote w ale? M ale, m pase, m retounen ankò dcpj. Epi, y al gade ankò. Yo di m pa wè moun konsa la. Epi m franchi desann zòn Taba. M pase lan tout komisarya sa. Epi m vire sou ayewopò pou m al tonbe lavil kounye a la. M brase tout lavil la, m pase nan penitansye. Yo di m li pa la, yo poko fè transfè. M pase nan ponpye, m pase nan pakè, m pase yon pil kote, menm nan Salomon, yo di la yo vid, m al Matisan, yo di non, pa gen moun la menm. Epi, sa m fè, m retounen monte lakay mwen, epi m di, demen si Dye ve ankò, m ap tounen, epi gen moun bò lakay mwen ki di, al gade nan lopital, pa chita sèlman nan komisarya. M ale Fò Dimanch, Dèlma 33, yo di m non, li pa la. Epi yè mèkredi m al nan mache, m kite fritay mwen fè pou pitit mwen an ede m prepare bagay. Epi pandan m ap vini m nan wout, m wè yon bann moun a yon telefòn, y ap gade. Epi yo wè m, yo sispèk, yo pa pale ankò. Epi mwen menm. A e moun nan zòn bò lakay ou? Wi, m vin sispèk kounye a. K ap gade videyo a? Wi. Epi gen, e lè m avanse toujou pou m pral rantre lakay mwen, m wè tout moun ap gade m. Epi m lage bay, m di bon, nou mèt di m sa n ap di m nan. Di m sa n ap di m nan, si se pitit mwen an nou wè yo tiye, nou wè yo tiye l nan men bandi, m pa gen kè pou m gade bagay sa. Men w te tande enfòmasyon sa deja? E kijan ou gentan panse a sa? E lè yo vini, y ap pale, y ap pale, yo vin lakay mwen, m jwenn kriye lakay mwen lè m rantre. Epi yo vini, y ap pale, epi yo di non, nou pa pale, pa pale bagay sa. Epi mwen menm, m pa gen kè tou pou m gade, pou m viv sa k ap fèt la. Donk, ti gason sa a, yo fiziye an e pitit gason w? Pitit mwen l ye. Poukisa, daprè ou menm, ki enfòmasyon yo ba ou? Ki kote sa pase? Piske yo di se Belekou, gen moun ki di ke se gran, se Vilaj de Dye, gen yo pale de Tigwav, ki sa w konnen? Bon, pou mwen menm, bon, m pa kwè Tigwav, si e ta Tigwav, e sèl si yo ta pran l, y al avè l. Men se lan Pòtoprens lan. Se nan Pòtoprens lan sa pase? Te voye l Kafou. Ah, bò lanmè, se bò lanmè, men bon, se ki bò gen lanmè. Ah non, sa vle di se yon imaj frèch, yon aksyon ki fèk pase. Ki fèk pase. Men ti pitit la ki li te lekòl, li te aprann metye, ki frekantasyon l, kiyès ki te zanmi l, kiyès ou wè k konn vin lakay ou a? Lekòl, lekòl li ye, men kèk fwa tou m konn di l pa fè zanmi, se mwen k zanmi l avèk televizyon an ki zanmi l, si m pa voye l, m al sòti. Se konsa m konn pale avè l. Ki kote nou abite nan Petyonvil la? M abite yon kote ki rele Flipo. Ah, ok, Flipo. Filipo? Wi. Oh, nan Filipo, ok. Ok, e m panse ke moun ap gade yon foto. Ou di m l al lekòl regilyèman? Ki klas l ap fè? Sizyèm ane. Sizyèm ane. Ki laj li ankò? Li pa ta avanse. Li gen 18 an. Ou kounye a, ou oblije gade videyo a? Ou ka verifye? Non, m pa gen kè pou m gade l. E m p ap janm ka gade l. Men moun ki gade l konfime w se pitit ou an? Wi. Se lè m rive se rèl nan katye lakay mwen, tout moun se rèl. Menm ti fritay la m met deyò a jous e moun ki fè l pou mwen, fò l pa menm vann akoz de bagay sa. Non men kijan l te sòti paske rad ki sou li an la se pa yon rad pou moun ka fè gran pakou Guerrier. M wè ou pran yon sandal, ann regade videyo ankò, pran sandal nan pye l, sandal nan pye l donk kijan ou te la lè l ap sòti a? M pa t la non men m anèk di l pou l ale, m ba l kòb machin m di l pou l ale. M pa se m al legliz lè dimanch. Donk kounye a ou pa konn, ou pa jwenn kadav la, ou pa konn ki kote? Bon m pa konnen, m pa konnen ki kote. Bon m bliye di w sa, yè ti frè m nan tande bagay yo epi l vin lakay la. Lè yo te rele a, e ti frè m nan ki te la, l ap pale, ap pale ansanm avè yo. Ankò yè ti frè m nan vini, e li di gen yon moun ki rele l, ki di l konsa, e papa, e papa Fedlè, vin chèche kò, vin chèche kò Fedlè non. E lè sa tout moun di bon, si nou wè yon aksyon konsa pase, epi gen. Yo pa di ki kote? Yo pa di ki kote. M pa konn si yo te di l ki kote tou paske. Ki jan de apèl yo ba li? Apèl kache, prive, oubyen nimewo telefòn nan monte? Nimewo a la wi. Nimewo a la? Wi, fò al bay li dcpj. Bon, kounye a, kòm ou te dcpj deja, w ap oblije fè yon tounen. Wi, fò al bay li dcpj. Nou menm nou pa bezwen, fò bay li la, nou al bay li dcpj, epi dcpj ap pral chèche plis enfòmasyon sou sa. Wi. Ebyen, sa n ap fè? N ape fini. Ki kote misye te lekòl? Kouman lekòl la rele? Nan sou Dèlma, wi. Sou Dèlma lekòl? Sou Dèlma, men m pa chonje. Wo Dèlma ou ba Dèlma? Li ba, ou antre lon devan komisarya ou vire. Wi, èske se Dèlma 20, 22, ou pa konn? M pa chonje Dèlma konbyen non. Enben dakò. Epi Arnel, n ap fini? Bon, n ap fini, n ap fini. Ou gon dènye mo, madam, avan? Bon, wi, dènye mo m ap mande nou pou reskonsab yo, leta peyi a pou yo ede m nan ka sa, nan sitirasyon sa. Pase jan ke m pèdi 4 mwen gen. Ou gen 4? 3 avè w? 3 lòt yo avè w? E pi gran an marye l al lakay li. Ok. Wi. Donk nou vle kwè pral gen moun ou òganizasyon k ap vini an èd a madanm sa. E li ka Ki lè l te ye lè l te sòti dimanch lan? Nou nan Bon, kòm mwen gran sal la. Ou pa t la lè l te sòti a? M pa t la, m potko vini. Men papa a pa di w si l te rive Kafou, si l te gentan rive wè l, li pa di w sa? Non. Ebyen, dakò. Ok. Donk, tounen, w ap fè yon kout tèt nan dcpj ankò, avèk nimewo ki te rele vin pran kadav la, pou dcpj ta mande yo ki kote souple, pou yo ta vin pran kadav la. Ou konprann? Wi. Donk, nou pa ka di w anyen nan sa. Dakò? Wi, men avan w ale, ki sa yo di w sou rezon ki ta pouse yo touye Yo touye pitit ou a. Non, a moun yo pou l ta jwenn. Li pa jwenn avè l. Ki sa? Paske te gon kominikasyon, te gon moun yo di ki te rele. Ki sa yo repwoche li? Yo te rele nan telefòn. Donk, ki sa w genyen? Ki sa w gen kòm enfòmasyon? Sa w aprann? Bon, moun ki te rele a, m kwè se, yo te, m panse se, e pa lapolis yo ye. E yo menm, bandi genlè Se menm nimewo sa k rele ankò ki di pou vin pran kadav la? Se menm nimewo a k rele ankò? Sou nimewo ti frè m nan lè l te retounen yo apèl la pou l rele yo pou l te mande yo ki kote l ap jwenn li. Ok. Pase yo menm ankò yo te di yo dcpj, nou menm nou te panse se lanmen lapolis li ye, epoutan se pa t lanmen lapolis. Lapolis. Ok, èske telefòn, misye te gen telefòn sou li, pitit ou a? Non, li pa gen telefòn sou li. Lapolis pa janm arete l avan sa k pase a, li pa t konn gen. Li pa t konn gen ti pwoblèm avèk lapolis? Non. Konn timoun toujou nan ti dezòd, poko janm vin pote w plent pou li, nan sans sa? Non. Enben, dakò. Eben, nou, enben, mèsi anpil, nou espere ou kouraj, en, paske se vrèman sa k pase a, li revòltan. Wi, li revòltan, en, li atriste anpil moun. Donk, mwen fè yon ti tann nou toutalè. Wi, epi yon ti presizyon ke.